pou yon nouvo videyo. Mwen kontan ansanm avèk nou jodi an. Ou menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl sa, m ap mande w fè sa, peze ti bouton klòch lan, konsa lè m poste yon videyo, ou p ap rate l. Ou menm ki deja abòne ansanm avèk chanèl la, mwen di w mèsi pou sa, e kontinye sipòte mwen pandan ke w ap like videyo sa, share li ansanm avèk yon zanmi ou konnen ke sa m ap di an ka itil, ok? Ou konnen sou chanèl sa nou poste kòman moun kapab fè kòb, ok? Jodi an mwen vini ansanm avèk yon nouvo website pou ou ki se Etsy.com. Etsy.com se yon website kote ke ou ka ale la, ou poste sa w ap vann, konsa gon pakèt moun ki ap shop sou Etsy.com, konsa w ap ka vann sa w genyen pou vann nan. Men, yo sipòte moun ki fè pwodwi yo, ki se pwodwi ke yo menm, ki se pwodwi ke ou menm ou fè ansanm avèk men ou, ki se yon bagay ke ou menm ou gen yon pati ou fè ladann. Men sa m ap di w, mwen menm, mwen te vle honest, ok, mwen te vle bay verite, mwen te vin arive kòmanse vann sou li nan 3, nan 3, nan di nan yon mwa sèlman, an di 30 jou, mwen te deja ap vann e mwen te deja fè sa sou li, ok. Men mwen te vin poste yon bagay kote ke mwen te vle honest, bay verite, mwen te di se pa t mwen ki te fè l, sa vin koz ke yo suspend account mwen, yo pa fèmen l, yo pa retire m sou li, yo jis suspend li. Men m poko tounen sou li, m poko al chèche ale tounen sou li paske mwen gen lòt bagay m ap regle. Mwen fè yon ti poze sou li, men mwen ka rejwenn li back. Men, lè w ap poste yon bagay, li gen dwa ba yon bagay ke ou menm ou fè vrèman, ou ka toujou di se ou k fè l, ok? Pa chèche nan bay verite menm jan avè m, paske menm sa w ap vann nan, si w gade sou Etsy, ok, m ap fè yon pase sou Etsy jodi an, m ap montre nou tout sa ke y ap vann sou Etsy. Pa gen mwayen ke e yo k fè l vre, ok? Pa gen mwayen se yo k fè l. So, konsa, w ap kapab konnen ou menm kòman pou fè l. Jodi an, se sa m pote pou ou. Mwen pral montre ou kòman ke ou ka kreye yon Etsy account. Nou prale nan computer mwen kounye a, ok? Pou m ka montre nou kòman pou nou fè sa. Mwen swete ke sa ap ede nou. Pataje l ansanm avèk yon zanmi w, yon fanmi w, konsa w ap kapab ede yo tou. Ok, mwen ale la. Epi mwen jis vle montre nou kisa y ap vann. Sa vle di, tout sa yo la, yo pa ka di m ke se yo k fè l. Se sa k fè lè m ap di ou ka poste, men w pa bezwen di se pa ou ki fè yo. Ann chèche tankou, ann di boots. Sa yo. Se tout sa ou kapab vann sou Etsy, ok? She did awesome job, but I didn't, and yeah, sa vle di sa se tout review, ou kapab wè tout sa yo vann sou Etsy, ok? Sa yo e valiz, ok? Ann di ou ta bezwen achte business card pou di moun mèsi lè y achte nan men w. Yo gen tout sa yo la, you see. Men sa yo e tankou e bagay ou menm ou ka di ou fè, si w konn design, ou ka ale ou di ou konn design, ou vann yo pou moun kapab achte yo. Ann di ou bezwen package. Tout sa yo, se sa ou kapab vann sou Etsy. Ok? There we go here. M te jis vle fè yon pase pou m te montre nou kisa yo vann sou Etsy. Nou ka toujou ale epi gade pou nou wè plis. Epi konsa, nou menm n ap kapab kòmanse vann sou Etsy. Oubyen si w bezwen bagay pou achte tou, ou ka toujou pase la. Ok guys, kounye a nou pral ale sou kòman pou kreye account Etsy an epi kòmanse vann pou tèt pa w. So, n ale sou Google, nou tape Sellers Etsy. Apre sa, y ap ba w kote pou kapab kreye yon account, ok? W ale nan sign in. Mwen p ap itilize account mwen te genyen deja, m ap klike register. Sa se kote pou rejistre, anrejistre nouvo account Etsy ou vle kreye an, m kwè nou pa genyen deja. Kounye a ou antre email ou la. Mwen vle itilize email manman m, koz pa m nan deja anrejistre ansanm avèk yon lòt account. So, mwen mete email manman m, m ap fè l sou non manman m, tout bagay. Paske pa m nan deja genyen non m sou li deja, sou yon lòt shop, so mwen pa ka ap kreye l ansanm avèk yon lòt. Epi ou antre password, ou antre password ou vle antre an, pou ka rejistre account lan. Trè fasil. Pa gen anpil bagay pou fè pase sa. Ok. Apre sa, sa e sa yo montre w y ap vann sou Etsy, ok. Sa e tout sa yo montre w k ap vann. Kounye a ou pral chèche kote account lan ki di sa e ou kreye l pou antre ladan. Men kounye a ou pral kreye yon shop anndan Etsy account lan isi. Ou di vann sou Etsy. Ok. Y ap di w gon pakèt moun k ap shop sou Etsy, ou pa bezwen al nan fè marketing anyen. Jis Etsy menm ap jis pote pwodui sa yo devan moun san ke w pa bezwen fè okenn marketing. Ok. Ou ka toujou pataje sa w ap vann nan yon zanmi w, di w ap vann li sou Etsy, men ou pa bezwen fè pyès marketing. Kounye a, w ap antre ki kote w ye, nan ki peyi w ye, ki kòb w ap poste a, ki kòb li ye, United States. So, kòm mwen nan United States, ou menm ou ka mete kote w ye an. Asireman m pa kwè gen Ayiti, ok? Men, ou ka di si w ap vann full time oubyen se part time w ap vann. M jis mete part time, paske pa pou di se yon bagay ou deside fè full time, ou pa janm konnen, ou ka vin toujou chèche fè l full time apre. Men kounye a m mete part time. Kounye a yo di w chèche non ou vle bay store lan, ok? So, ou ka toujou chèche ki non ou vle bay store lan ki ka yon ti jan difisil, men ou ka toujou chèche yon fason. You see, m mete Casimir Shop, yo di m sa pa disponib, ok? W ap toujou chèche pou wè ki non, ka toujou kòmanse ansanm avèk non pa w. M rasire w, non pa w, li p ap fasil pou jwenn li, ou p ap fasil jwenn yon lòt moun deja genyen. So, mwen mete Casimir Store Shop. M pa kwè non an vrèman enpòtan pase sa, ok? Non an pa vrèman enpòtan pase sa. Kounye a ou vin mete add listing, kounye a menm kote an, ou ka kòmanse ajoute sa w vle vann yo. 20 santim, ok? Pou vann, pou ajoute nenpòt sa w vle ajoute, ou vle vann nan, m kwè 20 santim, l ap dire la pou nenpòt 6 mwa oubyen 4 mwa. M pa fin sonje, guys. Pou 4 mwa, 20 santim nan, ke w vann, ke w pa vann, yo pa genyen pou yo remèt ou kòb sa, ok? So, kounye a, mwen ap chèche kisa mwen ta vle poste sou laptop mwen an. Mwen jis ap poste yon ti cut. Ann di, ann fè yon pòch telefòn pito, ok? Ou ka fè pòch telefòn, tankou gen moun ki konn fè bèl ti design pòch telefòn, ok? So, mwen pral mete yon pòch telefòn. Ok guys, sa se pòch telefòn nan mwen mete. Mwen vle vann nan. Pafwa yo ka di w imaj lan, yo mande w pou gon pi bon imaj ke sa. Men w ka toujou kite imaj lan paske la kounye a lè moun nan parèt se sa l ap wè, ok. Make sure w byen mete l lè l annik parèt pou se premye bagay moun nan wè jan sa parèt lan trè byen, ok. Ou ka mete plizyè lòt foto, moutre pati an, kòman l ye, ou ka menm mete videyo pou moutre sa w ap vann nan kòman l ye. Sa vle di ou kapab fè tout sa. Kounye a w ap mete non sa w ap vann nan, kisa l ye, ki se yon phone case, pòch telefòn, ok. Apre sa, lè w fin mete li, y ap mande w who made it? Men kote pati an pou di kiyès ki mete l, ok. Like, who made it? I did, a member of my shop, a person or comp. Sa vle di, ou di you did. Li se yon finished product epi pou di ki ane. But si w al di se pa ou menm, ok, se yon lòt moun, yo pral mande w kiyès moun sa ye, sesi sela, non an, epi konsa ka vin fè yo sispenn. Ou ka jis di, se ou ki fè l. Kounye a w ap mete ki kategori sa w ap vann nan, si se phone, si se valiz, si se sandal. So, se phone n ap fè, epi se elektwonik. So, n ap mete elektwonik, mete tout tag sa yo, sa vle di lè yon moun mete non an, li ka jis jwenn sa w ap chèche, sa l ap chèche an nan pwodui pa w lan. Ou mete ki koulè l ye, ou ka mete secondary color, mete bèj, mete woz, ki pattern li ye. Li pa yon vrèman, ou pa oblije mete sa si w pa vle, ok. Codes la, tout di non. Y ap poze yon pakèt kesyon ki ka pa fè sans, men si w pale anglè, so li ap pi bon pou ou konprann sa y ap di yo. Men, yo pa si difisil ke sa. Sèlman, make sure kote yo di w ke si se ou ki fè l lan, pou pa di se pa ou menm, pou pa tonbe nan zen, pou yo pa suspend account ou an, ok? So, li se yon physical, la se kote, li se yon physical pwodui. Kounye a ou pral mete tags, ok? Tags, phone case, ou ka mete phone, jis pou ka. parèt pwodui pa w lan devan yon moun depi l mete phone case. Epi l ap annik parèt ki materyèl ki fè li, mwen mete PVC, PVC an ki vle di plastik. Sa se kote ou pral mete pri, 30 dola, paske m jis mete sa konsa. Men m pa di yon moun pral achte yon pòch telefòn pou 30 dola. Sa pral depan kounye a de ou menm konbyen ou te peye pou li. Kounye a, si pòch telefòn nan gen varyete, ki koulè diferan, materyèl lan ka diferan, si se sandal, size diferan, ok? So, mwen pa gen pyès varyete m ap mete nan sa. Men m ka mete koulè, ok? Ou ka di koulè, size, jan m di nou an, pou mete ladan. Plis ou bay plis detay, se plis l ap pi bon pou ou, ok? Plis lè moun nan ap chèche, l ap jwenn pati pa w lan, ok? So, kounye a, si w di w ap mete yon lòt koulè, fò w al chèche lòt koulè an nan laptop ou oubyen nan telefòn ou pou w ka mete lòt koulè ou di w ap mete an. Kounye a, sa se kote shipping, guys. Mwen toujou konseye yon moun mete free shipping, men si se pou mete free shipping, fòk ou ka kalkile free shipping sa anndan pwodui w ap vann nan. Tankou yon ti pòch telefòn, li ka trè difisil pou kalkile pri shipping nan anndan, paske si w di w pral mete l ladan l, l ap vin twò chè, moun ka pa vle achte l. Men lè w ap vann pwodui ki chè, li pi bon pou fè sa, pou mete pri shipping nan anndan pwodui an, ok? Kounye a w mete konbyen jou moun nan ap pran pou l jwenn pwodui sa. 1 a 3 jou, se jou sa moun yo plis tann. Si w ap itilize USPS, FedEx oubyen UPS, pou di kiyès ladan yo w ap itilize. Pou di si se priority mail, moun nan ka chwazi kiyès ladan yo, express, tou sa. What will you charge? Kounye a w mete pri ou, ki pri ou vle. Pafwa tou m ka di w mete demi pri nan pwodui an, demi pri w ap ship li an nan pri an, konsa l ka pi bon pou ou, ok? So, sa se, si w vle al vann lòt kote ki pa USA, ou ka mete tout sa yo. Kounye a fò w di konbyen l peze, paske se pral konbyen l peze an, si w di w ap ofri free shipping. Si w di ou p ap ofri free shipping, se konsa y ap konnen konbyen l peze, ok? Ou ka toujou peze sa w ap vann nan, achte yon scale, yon kitchen scale, konsa li p ap twò chè pou ka vann li, ok? So, gen kote mwen rate, m kwè se kote ki mande, se kote ki mande, I mean, description an. So, fò w mete description de pòch telefòn nan, sinon yo p ap kite w. There you go. Se la, fò w mete description, kisa, a kisa l fèt, ou ka jis di, ba yon ti detay, ou konprann? Ou jis mete non an tou, yo jis vle ou pa vle kite l vid. Men li bon, si w bay detay, tankou si w ap vann valiz, a kisa valiz la fèt, ok? Si w ap vann sandal, a kisa sandal la fèt, ok? Si size yo pa size USA, se size lòt kote, ann di an Chin, ou ka mete tout sa yo la, ok? Epi apre sa, lè w fini, ou jis poste, sa se sa m poste an la, ok? Ou ka kontinye, w ap di add listing, w ap kontinye add, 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 jiskaske ou add valè pwodui ou vle a, ok guys? So, kounye a, kòman yo di ou pral touche? Kòman ou pral touche, ou mete non kote bank account ou ye, si se United States, France, Canada, Italy, sa vle di kote w ye an, kounye a w ap mete ki bò bank sa ye, ok? So, mwen menm kwè, m p ap mete okenn enfòmasyon la, poukisa? Paske mwen p ap fini account lan vrèman, paske si m pral antre enfòmasyon, sa pral mande pou m mete account enfòmasyon pa m, bank kat pa m, nimewo kat pa m, men m pa vle fè sa, ok? So, ki p ap yon bon bagay, m te jis fè account sa konsa, jis pou m te montre nou kòman ou ka fè l. Kounye a la, se kote sa yo w ap mete tout lòt enfòmasyon, bank ou, non ou, y ap menm mande w social security ou, si w ap viv USA, so, se tout sa yo y ap mande w la, ok? Epi apre sa, that's it. E la y ap touche tou, lè pou yo gen touche, men m pa kwè yo gen pou anyen pou yo touche nan men w, sèlman ke lè w vann 20 santim nan ou te poste bagay lan, yo gen pou yo touche sa, y ap mete l nan yon month bill, m ka di, yon bill, epi konsa. W ap jiska kòmanse vann, moun ap kòmanse wè pwodui w yo. Si moun yo ap kòmanse wè pwodui w yo, epi si yo enterese, you know, y ap jis achte. Epi apre sa, w pral nan Shop Manager. Kou gen yon order fèt, y ap jis voye yon email pou ou, ok, ki di ke ou gen yon order yon moun achte, epi konsa w ap kapab kòmanse vann sou Etsy. Li trè fasil. Mwen espere ke ou eseye sa a 20 santim ki p ap blese w pou nenpòt 4 mwa oubyen 6 mwa pou pwodwi w lan rete sou Etsy. So, mwen espere ke mwen te ede w nan videyo sa a epi w a chèche yon fason pou kòmanse, ok? Pa dòmi sou sa. Mwen espere ke mwen te ede nou nan yon fason. Kite yon comment anba pou mwen. Si m confuse you nan yon pati, w a fè m konnen, m a ba w plis esplikasyon. Ok guys?